konnen tou, nenpòt sa k ap pase, ou gentan konnen. E frè pa m, kòman nou ye menm? Bon, nou pa pli mal, gras a Dye, nou anfòm, n ap lite. Ok, nou wè malgre gen fèt jodi a 31, nou wè sou kanal la, pale avèk nou non. Monchè, kanal la, se yon kanal, chak jou m dwe prezan paske dezyèm endepandans nou, kote libète nou ap soti, m dwe la. Sa vle di m bay tèt mwen kòm yon sakrifis nan endepandans peyi sa a, e fò m la, fò m la, paske jèn yo ki pral vin viv diyite kanal sa a, non sèlman fòk nou wè moman an rive pou n soti nan sa n ye a, paske m pa kwè yon kanal te ka rasanble tout Ayisyen dan lemond antye. E sa fè m plezi nan dezyèm endepandans lan pou m la chak jou e prezan ansanm avèk nou. Di nou non, Guy Philippe gen pou l rantre Wanament 2 janvye, sa w panse? Bon, monchè, nou rive nan yon moman nan peyi sa a, kote ke nan gouvènman an e nan leta a, nou pa gen moun. Nou bezwen yon moun, nou bezwen yon moun ki kapab, nou bezwen yon moun ki gen kapasite, yon moun ki gen karaktè, yon moun ki pa tyoul, ki pa restavèk, e yon moun ki prè pou gade tout moun nan zye. E yonn nan bagay ke, bon, prezan de Guy Philippe, nou pa gen pwoblèm ansanm avè l, paske peyi a swaf li, e peyi a bezwen l, paske antanke ansyen sòlda, nèg ki pa pran nenpòt bagay nan men moun, e nèg ki gade moun nan zye, nou konnen reyaksyon misye an 2004. E bon, m panse ke prezans Guy Philippe sou teritwa a trè enpòtan pou pèp la, paske mwen pèp la rete de bra pandje, yo pa ka tann ankò, yo pa ka tann ki lè, ki jou, sèlman yo bezwen 2 janvye a rive pou ke yo kapab jwenn Guy Philippe. Bon, m swete Guy Philippe byenveni, moun Wanament ap tann li avèk anpil akèy, avèk anpil bagay, paske nou rive nan yon moman ke nou pa kapab ankò. Nou bezwen yon leta, nou bezwen yon nèg ki serye nan tèt leta, yon nèg k ap fè peyi, e pou leta ayisyen an gen yon kapasite pou finanse tout moun ki pral nan eleksyon, e pou sispann gen nèg dèyè do k ap ba yo kòb pou y al nan eleksyon, epi pou y ap dirije an kachèt. Paske sèl konsèy ke m ka ba moun ki pral pran konstitisyon sa a, m swete l konstitisyon sa a chavire l. Paske oligat sa yo kowonpi, vye restavèk, vye chyen de pye sa yo k anndan konstitisyon sa a, ou p ap ka chanje peyi ansanm avèk yo. E di nou non, nou konnen jodi a se dènye jou pou nou antre nan yon lòt ane. E nou konnen dyaspora k ap goumen anpil e pou kanal sila. E pou n pa site anpil, nou konnen ane a lèd, e nou konnen manman lavi. E nou konnen gen anpil moun toujou k ap goumen pou kanal sa. E kisa w t ap di moun sa yo menm? Bon, mesye, dyaspora a, mesye, de silab sèlman, mèsi. M pa konnen kòman m ta remèsye nou, kisa m ta di pou nou. Se yon sèl bagay m ap mande, m ap mande Bondye pou l ogmante sou lavi an nou ankò, ogmante dèzane sou lavi an nou ankò, pou nou kapab viv dezyèm Ayiti a, nouvèl Ayiti a. Sa vle di, nou vle bliye tout sa k pase, pou n bliye premye Ayiti a, sa k kraze, sa k soufri, sa k tere a, epi pou n viv nan nouvèl Ayiti tou nèf sa a. M ta mande Bondye pou l ogmante sou lavi a chak moun sa yo, paske si mwen remèsye moun sa yo, tankou Ane Alèt, Manman Lavi, tout moun nèt ki fè pati de kanal la, m pa wè kisa m ta pral di. M ka pran tout ane 2024 la nèt pou m ap remèsye yo, pou m ap di nou mèsi, paske nou gen Leta nan peyi a k ap vòlè lajan peyi a, men se sèl nou menm antanke moun ki gen konsyans, ki gen volonte, e ki te bay men nou, ki te bay tan nou, ki te bay san nou, ki te bay sa nou genyen, e pou nou kapab reyisi gwo kokennchenn travay sa, ki fè nou pa pran wont, yon desepsyon devan Repiblik Dominikani. Anpil love pou nou, anpil respè pou nou dyaspora, ke Bondye kontinye pwoteje nou, beni nou nan travay nou, nan tout sa n ap fè. M renmen nou anpil, anpil, anpil. M pa wè sa m ta di nou dyaspora. Dyaspora nèt, ke ou te prezan, ke ou pa t prezan, viv dyaspora, aba Leta ayisyen. Mèsi anpil. Mèsi, one love.